Mwen menm, m ap di nou sa. M se jèn, menm jan avè w k ap gade videyo a. Men, m pa soti nan yon gran fanmi ke sa. Men, m ap travay pou m kapab vin fè fanmi m yon gran fanmi. Ou menm ki se jèn, pa rete sèlman mize sou pwogram. Pa rete sèlman sou bay blag, moute sou rezo sosyo, grendon, like, kòmante, tou sa. Men pito itilize rezo sosyo kòm yon opòtinite, swa pou fè piblisite pou biznis, swa pou soti talan ke ou genyen. Donk, ou menm ki jèn, k ap gade videyo sa, pwoteje tèt ou sou rezo sosyo yo. Pa fè piblisite pou kò w. Pa fè piblisite pandan ke w ap fè foto bouda w oubyen tete w, oubyen w ap fè foto ansanm avèk yon ekip rad konsa. Jodi an, ou kapab jwenn yon moun renmen w pou bote w. Ou kapab jwenn yon moun renmen w paske bouda w gwo, yon moun renmen w paske ou tete w gwo, tou sa. Demen si Dye ve lè moun sa fin prije w, lè l fin fini avè w, li pral chèche yon moun ki nòmal, ki pa t konn pibliye foto l sou rezo sosyo pou li mete bag nan dwèt li. Pran san w, pran tan w, pwoteje tèt ou. Si w pa pwoteje tèt ou, pa gen moun k ap pwoteje l pou ou. Apa de Bondye nan syèl la ki ka pwoteje w, pwoteje tèt ou. Se zanmi w Jerry. Babay.